e nou li ye, l p ap janm yo. Nòmalman, biznis mwen ban m plis reveni ke mizik. Sa, il n'y a pas à sortir de là, m fè plis kòb nan biznis mwen. Men mizik vin tounen yon pasyon pou mwen, se yon bagay ke mwen vin tonbe damou avè l. Ou konn lè w fèk gon ti mennaj, epi w renmen l, ou pa ka sipase w de li, ou pa ka kite l, ou kite tout zanmi, si paran ap ba w pwoblèm, ou kite yo dèyè, ou konprann. Menm lè w konnen sa y ap di w lan bon pou ou, ou jis aji pa foli. Se quelque chose qui m'est tombé dessus. Se pa yon bagay kòmsi m t al chache fè, e se youn nan rezon ki fè ke mwen toujou di yon gran mèsi avèk DJ Beatz de m'avoir donné l'opportunité pou m te kapab lanse m nan mizik lan. Epi yo di, kòman yo di an kreyòl, zonbi goute sèl li pa mande rete. Mizik pou mwen, ki se mizik ke nou pral gade an la. M te gen chans, m te chanceuse ase an 2020 an pou m te fè pati de fanm ke li te chwazi pou travay avèk yo kanmenm. Men on ne sait jamais. Ou pa janm konnen, petèt jodi an se avèk d'autres femmes artistes ke l ap fè featuring, ou pa janm konnen à l'avenir, nan fen 2020 an, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen, ou ka tande yon Blondie Roody featuring. Men m pa gen gwo je, m pa visyez, m se yon moun m pa gen gwo je menm, m satisfè avèk sa l ban mwen an, se yon trè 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 bèl tèks, kòm nou pral tande l, m konnen petèt anpil nan nou ka te tande l deja tou. Se yon trè bèl tèks epi yon trè trè bèl videyo tou. So, m panse ke m ka mete m nan pami fanm li travay avèk yo pou 2020 an. Nou pa featuring, men nou travay ansanm pou 2020 an. Ann atandan nouvèl kesyon, e kòm ou t ap pale de mizik sa ki reyini laprès jodi a la, nou menm nou t ap sitou bezwen pou w ta vini sou istwa mizik sa, fè yon ti pale nou de mizik la, de tèks la de manyè jeneral, epi kisa nou pral gen pou nou gade. Bon, tèks lan se, tèks mizik lan titre Ou sou may. Lè Roody te, se pa yon tèks ke mwen te ba li vrèman, m te di l men kisa m vle w ekri, men kisa. M gen lenpresyon Roody jis gade m epi l di bon se sa m ap ekri mwen menm. Li enspire de mwen menm epi li ekri tèks lan. Tèks lan se yon trè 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 bèl tèks ki pale de gason ki sou may, k ap vin di m ke w renmen m pandan w gen vi w deja, ban m bèl pawòl, fè bèl pwezi, pran m pou vye limena. Pawòl ou yo ban m boul, ou konprann, ou pran m pou yon tèt poul, ou konprann. So, se yon istwa vrèman ki ap, n ap frekante au jour le jour, ou konprann, kote ke nou jwenn gason ki wè w fin mi, ou konprann, epi yo bezwen keyi w. Se yon bagay ki pase toutan, ou konprann. So, e videyo an tou, mwen fè videyo an nan yon kontèks kote ke m fè videyo a kòmsi lè m t ap grandi 16 an, 17 an, 18 an, kote ke m te gen yon pakèt nèg ki te toujou ap file m, vin lakay mwen, fè m òf, ban m lajan, ou konprann, achte sesi, sela, fè m kado. Pandansetan, j'étais vraiment, vraiment, vraiment jeune. So, mwen fè videyo a nan menm kontèks lan, pou tout jèn fi petèt ki nan laj 16 ans, 17 ans, la maintenant j'ai 36 ans, m gentan fin pase karyè sa. So, mwen fè videyo an pou jèn demwazèl k ap grandi yo, k ap vini, kote ke, ki ka petèt wè nan byen materyèl, ou konprann, ki ka petèt wè nan de bagay ki kapab avegle yo, men ki pa lanmou vrèman. Se konsa ke videyo an fèt. Videyo an fèt kote ke nou baze li sou vrè amou an, paske tout nèg ki nan videyo an, k ap fè m yon seri de òf, k ap ban m yon seri de bagay, se nèg ki sou ti bekàn nan ki pral vin, ki pral nèg mwen vrèman. So, se konsa ke mwen fè videyo an. Se yon trè trè bèl videyo e li gen anpil mesaj de pwofon ladan l. M pa vrèman kwè vrèman avèk yon moun ki deja nan mizik oubyen nan biznis lan. M panse ke se yon jèn talan petèt k ap evolye, ki ta bezwen yon push e ki ta prè pou l kolabore ansanm avèk mwen. Petèt li te kapab vini anba mwen pou li grandi, pou li aprann, epi mwen pou m sipòte l, pou m voye l monte. E poukwa pa, sa p ap yon pwoblèm ditou, se t ap yon onè e yon plezi pou mwen pou m ap, ou konprann, ede yon lòt moun reyalize rèv li. Wi. Kesyon w poze a wi se pa aparaman kankou Fredly Jean Baptiste sot di l. Wi li nan videyo an. M te bezwen yon modèl, m te ofri l pou l te jwe wòl la, premyèman li di m non, mwen menm m pa nan bay, m pa nan bay videyo, m pa prale. Epi aprè sa m te vin jwenn yon modèl, modèl lan ki pou te fè l pou mwen an vin cancel sou mwen a la dènyè minit. Epi m rele l mwen di l sa, m di modèl la cancel, m pa gen moun ki pou jwe wòl lan, Yves sa k ap fèt, kot sa w pa ka fè pou mwen an la, ou konnen m bay anpil presyon, ou konprann, ou konprann, m di kot sa w pa ka fè pou mwen an la, m pa konprann, ou konprann, bagay sa yo, epi finalman li di m enben ok pa gen pwoblèm, l ap fè l pou mwen. So yes, li nan videyo a jan w ap gade a pitit, enjoy li. Ok, e aparaman se mwen menm ki ap poze dènyè kesyon an piske m pa wè gen men ki leve. E wi, nou pral tounen sou videyo a. Youn nan feblès e mache mizikal ayisyen an, se ke moun yo, m pa konn si se peyi a ki fè sa, moun yo pa renmen bay chif. E avan w wè yon moun ba w yon chif la, ou oblije gen dout sou li paske tèlman pa gen moun ki vle bay chif. E nèg la fè yon pwogram la, li pa vle di w konbyen moun ki te genyen, moun nan fè yon videyo li pa vle di w konbyen kòb li depanse. Men m pral eseye sa ansanm avèk ou. Videyo sa a, apwoksimativman, misye pa bay chif la egzak, li koute konbyen kòb epi kiyès ki pwodui videyo, ki reyalize videyo a tou? Videyo an se X avèk Drama ki reyalize videyo an. Videyo sa prèske koute nou prèske 10 000 dola. Kisa ankò te mande? Yes, moun ki reyalize l lan se X avèk Drama epi se pri an sa. Mizik sa se yon mizik ki koute nou anpil kòb paske fò m te rantre an Ayiti pou m vin rekòde l, fò m te gen beat, fò m te gen sesi, fò m te gen sela. E piske se Roody ki ekri mizik lan, se Roody ki travay sou li, m pa t vle fè nenpòt videyo. Paske ou konprann, tout sa Roody fè, se toujou bèl bagay, bèl travay. Gen de moun ou travay avèk li, fò w respekte, ou konprann, tras moun nan, ou konprann, fòk ou ba moun nan respè a. So, akoz de sa, m pa t vle fè videyo a avèk nenpòt moun, m te vle pou imaj yo sòti prèske menm jan avèk imaj li yo. Ou konprann, lè yon moun gade videyo a pou te retwouve w, pou di, a, yeah, m wè tout touch Roody nan sa. So, nou fè anpil sakrifis pou pwojè sa espesifikman. Nou pral konkli, men byen avan n ap mande a ekip teknik lan pou yo kapab ban nou opòtinite pou nou vizyone videyo a yon dezyèm fwa. Jis avan ke nou rekòmanse videyo a, mwen menm m gon kesyon pou ou. M paske m pa t vrèman peye atansyon lè w t ap pale toutalè lan. M potko wè travay la. Se kijan w rele? Patrick. Wi, Patrick, non datis mwen se Lòm Kreyon. So, tablo sa se, pent sa se avèk yon kreyon ou fè l. Se ou menm m te wè videyo w lan sou tout Facebook ap sikile an. Men sa se yon kado pou mwen? Oh, merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup, m apresye sa. Alò, ou menm ki ta bezwen pòtrè ou pou moun fè pòtrè ou pou ou, ou ka wè pa gen manti nan sa. Bagay yo pa gen fo ladan yo, men l devan zye w lan la, bon bagay, bèl bagay. Epi se avèk yon kreyon ke li desine l. So, se tout talan sa yo ke nou gen nan peyi an, ki petèt pa gen yon chans, ki petèt pa gen opòtinite, se moun sa yo tou. Mwen menm mwen ta renmen travay avèk yo e envesti nan yo ki p ap vrèman deranje m. So, merci beaucoup Patrick. Ou mèt ret tann mwen, n ap pale aprè. Patrick, avan ou ale, piske genyen Guy Wewe ki an dirèk la, m wè Konpa Event la, gen Fredly Jean Baptiste ki la, gen plizyè lòt medya ki an dirèk, e jis fè yon brèf prezantasyon de Patrick, epi si toutfwa yon moun ta bezwen fè yon travay pou li, e kòman l kapab jwenn ou? Ok, mwen salye tout moun ki la. Wi, vrèman, non pa mwen se Patrick, e jan ou kapab wè l la, Lòm Kreyon se non datis la. Epi, mwen gen yon frè m avèk mwen, ki se Jean Denis Luckenson. Mwen vin avèk li. Sa vle di, nou de a, nou kòmanse ap travay ansanm. Sa vle di, mwen te gen metye a nan mwen, nan mwen kòmsi mwen te gen ar la lakay mwen. Epi, m ap gade moun k ap fè, gade moun k ap fè, epi m vin konn fè. Epi, m ap transmèt li avèk Jean Denis. Kounye a la, mwen kòmanse, mwen kapab di, se nou de a. Nou ansanm, m ap travay, mwen menm avèk misye. Sa vle di, si yon moun ta bezwen gen yon tablo konsa, w ap jwenn gen de nimewo anba sa, sa vle di, ok. E, wi, premye nimewo a se 43 43 70 94 65. Premye nimewo a, 43 70 94 65. Dezyèm nimewo a se 40 94 91 61. Sa vle di si w ta bezwen, wi, sou rezo sosyo, ou kapab tape Lòm Kreyon, epi w ap jwenn. Dakò. Mèsi. Tout près ki la yo, tout moun ki la yo, m ap tann opinyon nou, m ap tann sa nou panse, paske m konnen nou pral pale, nou pral fè ti koze, nou pral bay opinyon nou, menm lè nou pa gen opinyon la. Men kanmenm m ap tann opinyon yo, e pozitiv ou negativ, n ap resevwa de bra. E yon gran mèsi a tout moun ki fè deplasman, a chak grenn nan nou ki la depi a 4 è ki t ap tann mwen. Mwen vrèman apresye sa, mwen di nou mèsi a tout kè mwen, e mwen pwomèt nou nenpòt travay k ap fèt la, n ap toujou okouran, m ap toujou fè nou envitasyon pou nou kapab vizyalize li ansanm avèk mwen, paske laprès ann Ayiti, m twouve ke nou n ap fè yon trè bon travay, menm jan avèk laprès nan tout lòt peyi. Nou ap ankouraje e ekspoze e sipòte travay tout atis ayisyen. Mèsi a chak grenn nan nou ki te la. M ap di staff mwen ann Ayiti, Philippe Jasmin, Ti Blan, m ap di nou yon gran mèsi ki òganize sware sa a, ki te fè ke sware an te kapab posib. Ki dòt ke m ap remèsye? M ap remèsye w tou pou yon trè bèl travay. N ap remèsye mesye Freddy Jean Baptiste ki t ap plede rele m pou l konnen sa w bezwen, sa w bezwen. So, n ap remèsye Guy Wewe ki la ansanm avèk nou aswè an, ki gen staff li la, Konpa Events, merci beaucoup. Moun sa yo se moun ki toujou sipòte m nan tout travay la. Mèsi a chak grenn nan nou. M pa konn non nou tout, m pa konnen tout radyo, televizyon ki la, m pa ka distenge. Wi. M pa konnen chak grenn non radyo, televizyon ki la, men m vle nou konnen ke m trè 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 apresye efò nou fè pou ke nou te la. E n ap salye Queen B ki fè deplasman, yon gwo bout tonton fanm nan HMI la ki fè anpil bèl bout travay kòm yon atis fanm ki vin sipòte w. Pa jwenn sa fasil. Sè pa m, mèsi bokou. E m ap salye lòt sè mwen Ange Beliado ki fè deplasman, ki vin sipòte m la tou. E m ap salye Kadilak Mesaje a ki la ansanm avèk nou, ki fè deplasman, ki vin sipòte nou, Bebe Defo, Alain City, tout moun, mèsi, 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 from the bottom of my heart. And manager Frantz, e nou l ye, l p ap janm yo. Oh, Blondedy Nedez yo. Mezanmi! M manke lage nan cho. Blondedy Nedez yo ki la. Blondedy Nedez yo ki la, ki branche sou tout Facebook, ki pral pataje, ki pral lage videyo a tout kote. Gade, m mande nou pou nou, gade, bat bravo pou tèt nou pou yon si bèl travay n ap fè, paske san nou travay sa k ap fèt lan la pa ta ka posib. Gade, nou manje moun, nou dechire moun, nou bo moun. Jan yo vini an, nou resevwa yo konsa. M di nou mèsi, m konnen ke m se atis fanm ki gen pi gwo fan base sou kèlkeswa rezo sosyo ke l te ka ye a. Lè pa djòlè m ap fè, m jis ap di l pou m montre nou jan ke mwen vle di nou mèsi. Hein? Chif yo la, chif yo pa ka bay manti non Fredly. Non, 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 non. Òganik, nou pa achte non. Nou pa achte. Wè ti videyo sa k sòti an la, m konnen nou pral travay darachpye pou nou pouse l. E m ap mande nou menm medya a tou, si nou te kapab ede nou pouse travay lan. Ede nou pouse mouvman Blondy Ferdinand. Encore une fois, merci. E m di tout moun bòn nwi.